Yon chofè taksi. Yon chofè taksi. Taksi. Ah. Ba mwen. On ti pale moun favè la wi sèm. Jodi a m pral dèyè moun nan wi. Ou pral dèyè moun nan? Wi. Ki moun? Moun mwen te di w la. M te gentan pale ansanm avè w e jodi a l ap vini. Ah. M pral chèche l. Talè konsa m oblije vin di w sa avan m ale. Ah, ah, chofè taksi a? Wi, nou te pale de sa deja. Li pa, ah, nou nan 3 chanm. Ou nan youn, sa se chanm mwen, chanm sè m nan. Oswa menm si chanm sè m nan pa la pou yon semèn, e lè l vini? Li pa fè anpil tan non. Li pa la pou anpil tan. Se yon sèvis li mande m, m ap rann li li. Li pa la pou anpil tan, li pa fè anpil tan. Men, ou pral pran yon chofè taksi. Nou te gentan pale sa deja. Eseye konprann paske moun nan gen dwa gon ti pwoblèm pou nou, pou m ede l. Li p ap la, li p ap vini pou l fè yon pakèt tan. Yon chofè taksi, yon chofè taksi, taksi. Ah. Ba mwen m pa konn, bon, m pa konn kisa k nan panse moun nan, m pa konn tankou kisa moun nan genyen. Lè fini tou, ou konsa menm. Depi w annik wè yon moun, moun nan rakonte w pwoblèm li, kounye a la ou pral annik pran moun nan, w al mete kote nou, tandiske ou pa menm rekonèt moun nan menm. Nou fè yon pakèt dyalòg sou sa deja. Jodi a se jou l, mwen oblije vin di w sa pou m ka al chèche l nan yon fason. Paske mwen menm ansanm avè w nou te gentan pale sou sa deja, sista, lòt sista pa la, sa vle di l ap vini, li p ap fè anpil tan. Men mwen, m pa, m te gentan di w sa, m pa dakò non. Sa k fè sa? M pa dakò, taksi, moun ap fè taksi, pral met nan mitan nou la. Ah. E just yon sèvis n ap rann li, e pa menm anpil, li p ap fè anpil tan. Oh! L ap ban m manti, non, l ap ban m manti kounya. Non, sa pa ka chofè taksi. Kòman chofè taksi a? Ban m antre nan chanm nan. Oh, mwen ka mouri si yon moun ta touche w. Kite lekòl pou m ale siveye w. Ke gen solèy, ke gen lapli, sa pa mouri si yon moun ta touche w. Kite lekòl pou m ale siveye w. Ke gen solèy, ke gen lapli, sa pa.